Hi everybody! Bonswa tout le monde, byenveni sou chèn nan. Non mwen se Sandy, e si se premye fwa w ap gade videyo sa yo, pa bliye subscribe epi leave yon comment nan chat la pou mwen, epi di mwen kisa nou vle wè. Bon, jodi a nou pral fè yon unboxing video. M pa konn si nou konn sa sa ye. So mwen gen yon konpayi ki rele Urban Decay ki te voye yon bann bagay ban mwen. So m jis vin la pou m montre nou kisa yo voye ban mwen. Ok, eskize kreyòl mwen an, paske ou konnen m gen anpil tan ke m ap viv Etazini, so eskize m, ok? So, men kijan bwat la ye. Non konpayi a se Urban Decay, men bwat yo voye pou mwen an. Bagay sa yo voye pou mwen an se 24/7 eyeliner avèk eye pencil. So yo voye tout bagay sa mwen, sa se kreyon ke ou ka fè makiyaj ou avèk liner ke ou ka pase nan zye ou pou fè nenpòt makiyaj ke ou vle. So men kijan anndan bwat la ye. Men bagay yo gen ladan, m gentan ouvri deja, m ap jis montre nou. Sa se bwat ke yo voye bagay yo. Montre nou. So nou pral kòmanse ouvri tout, epi m ap montre nou ki koulè yo ye. So, nou gade premye bwat lan, epi nou ka wè kote yo ekri non konpayi an sou li avèk 24 èdtan an. Epi, ban m di nou yon ti bagay, ti sekrè, ke mwen vrèman renmen jan yo pakeje bagay yo a. Gade, nou wè jan bagay la bèl. Right? Epi nou wè nan ki bwat yo voye l ban mwen tou. M ap tou di nou kounye a ke mwen pa t peye pou anyen nan sa yo. Yo voye tout sa yo ban mwen san peye pou m jis ka poste sou entènèt lan pou m ba nou wè, bay tout moun wè. Ok, so sa rele influencer lifestyle. Ok, lè w se yon influencer Etazini, yon pakèt konpayi toujou voye bagay pou ou, pou montre tout moun, moun sou entènèt, moun fanmi ou, zanmi ou, kèlkeswa moun li ye. So, n ap kontinye. So, premye bagay yo voye ban mwen se sa. M pral montre nou kijan koulè a ye. Men kijan li ye lè w ouvri l. Sa se yon eyeliner li ye. Nou wè kijan li ye. Li vrèman bèl. Mwen renmen jan bagay yo a ye a. Ou pou wè non an ladan li. Non konpayi a ekri sou li. M pa konn si nou ka wè sa. E konsa li ye. Epi, m pa konn kijan nou ouvri li, men kijan li ye. Nou wè tip la. So, chak sa mwen ouvri, m ap montre nou ki koulè li, m ap fè yon swatch, e m ap montre nou. So, premye bagay la, nou pral fè yon swatch. Sa se koulè nwa. Sa se koulè nwa, nou wè kijan li ye. Mwen vrèman renmen koulè sa. Ou konnen, lè w ap achte eyeliner oubyen eye pencil, ou toujou bezwen. Ou konnen lè w ap achte eyeliner oubyen eye pencil, ou toujou bezwen kòmanse avèk yon koulè nwa. Premye koulè pou kòmanse a se koulè nwa. Apre sa, ou achte lòt koulè yo, paske ou toujou bezwen yon nwa. But, bagay serye, mwen vrèman renmen makiyaj yo a, mwen renmen packaging yo a tou. Ou wè kijan sa ye. Nou pral kòmanse avèk lòt la. So, men lòt la. Se dezyèm eyeliner yo voye ban mwen an. Koulè sa se yon koulè mawon, non li rele Whisky. So, anba bwat la, li montre w non an. Menm jan avèk lòt la, talè a, li te montre m non an ki rele Zero. Li di w ki koulè li ye, ke se koulè nwa. Ok? So, menm bagay la, jis diferan koulè. Epi nan bò sa yo ba w direksyon kijan pou mete li, epi yo ekri bagay ba yo, di w ke li se vegan. Epi yo montre w ki sòt de design ou ka fè avèk li nan bò sa. Wè tout sa direksyon ki ekri sou li yo. Epi men bò sa tou. Nou ka wè kijan li ekri Urban Decay. Ban m vire li pou m montre nou kisa packaging nan di sou li. Epi nan lòt bò a, yo ekri yo bagay yo an fransè. Epi nou pral ouvri dezyèm package lan. Oh, wi. So, wè dezyèm package lan, li sanble menm jan avèk lòt lan. Si tankou la ou bezwen konnen ki koulè sa ye avèk koulè sa ye, sanble se jis itilize w ap itilize paske m pa konn ki koulè ou pa wè ki, yo toulède sanble menm jan. M ap gade si gon diferans. Ok, m wè diferans lan. Youn genlè sanble mawon, youn se, lè yo ekri ladan l ou ka wè youn mawon, youn se nwa. So, nou pral fè lòt la. So, lè w fè swatch lan, ou ka wè diferan koulè. Sanble ke m fè nwa toujou, oubyen ke yo toulède sanble prèske menm jan. Oh, wè ke li vrèman mawon, epi sa se nwa. Yeah, but si w bezwen konn ki diferans lan, nan sa yo ekri tout bagay yo an nwa, epi nan sa yo ekri l mawon. Sa se de eyeliner. Kounye a nou pral kòmanse ouvri tout eye pencil yo voye ban mwen yo. Yo voye youn ban mwen ki koulè sa. Men kijan package yo a ye, right? Package pencil yo, kreyon yo. Li make 24 èdtan sou li, epi ou wè ke 24 èdtan tout kote, epi non konpayi a ladan l, epi anba la yo di w non koulè a, epi lè w ouvri li, men ki kreyon an. Ok, epi sa se koulè Rockstar. Ok, nou va fè yon swatch. Nou ka wè sa. Se tankou mawon. Non. Sa sanble son, sa son purple. So koulè sa rele Rockstar. Men kijan li ye, tankou yon purple. Li vrèman nice. Epi sa m renmen nan kreyon yo an tou, menm si w itilize li, ou wè jan kreyon an ye, ou still ka itilize li byen, li pa kase oubyen, you know, get damage. So, sa se youn nan bagay ke mwen renmen nan kreyon yo a. Moving on. Lòt kreyon yo voye ban mwen, se kreyon blan. Ou toujou bezwen blan, toujou bezwen nwa. So, men kijan blan an ye, ou ka wè se blan li ye paske la, se koulè a. Li di menm bagay avèk premye a. Epi nou va fè yon swatch. Ah, gade sa. Nou wè blan, jan blan bèl. Epi nou wè, ou fin fè swatch lan, ou still ka itilize li. Mwen vrèman renmen sa nan konpayi yo an. So, nou pral move on. Men vrèman mawon an. So, sa se koulè mawon. Nou ouvri li, men kijan li ye. Epi nou pral fè yon swatch. Nou wè mawon an. Mawon sa, yon ti jan pi bon mawon ke liner. Menm bagay la. Epi nou gen yon lòt koulè ankò. Nou gade sa gen. Nou gen favorite mwen an. This is my favorite. Nou wè koulè a. Non koulè sa rele Electric Empire. So, ann ouvri li pou montre nou kijan sa ye. Kijan Electric Empire a ye. Son koulè vè li ye ki gen, li gen ti klere ladan li tou. So, ou ka itilize pou fè bon makiyaj. Men kijan li ye. Epi, nou pral fè yon swatch. Ooh, nou wè sa? Sa vrèman bèl. Sa pi bèl nan tout. Sa vrèman bèl. Sa pi bèl nan yo tout. Epi, dènye nou pral fè a, sa se koulè. Dènye nou pral fè a, sa se koulè nwa. Nwa kreyon yo voye ban nou an. Epi lè ou ouvri li, men kijan li, menm bagay la, ou ka wè se nwa li ye, paske tout kò l nwa nèt. Epi nou pral fè yon swatch. Nou vrèman renmen koulè nwa sa. Ok guys, sa se tout bagay yo te voye ban mwen mwa sa pou m te montre nou. Mwen gen yon lòt bagay ankò ke yo voye ban mwen, so m ap montre nou nan lòt videyo. Si nou vrèman renmen videyo sa, pa bliye subscribe epi kite yon comment. Di m kisa nou vle wè, m ap montre nou tout sòt de makiyaj ke mwen gen. E mwen gen anpil makiyaj ke yo voye ban mwen tou, diferan konpayi, sa m achte tou, m ap montre nou kijan pou m itilize li. E si nou vle wè kijan m itilize sa yo tou pou m fè kreyon makiyaj, di mwen nan comment lan. N a wè yon lòt fwa, bye.